Mezanmi, ban m di nou, m gen move nouvèl pou nou. Imigrasyon ap clean. Yo pran ni janvye ni fevriye, anpil moun jwenn non-confirm. Ok, so, y ap di, e pa yon pwoblèm de sipò, se pa yon pwoblèm bagay, se just, I don't know. Sa, m pa konnen l pou mwen, m pa konnen l. Mwen gen yon moun la, ki rele m ki gen 5 moun nan account lan, mesye a gen sipò, yo pa konfime l. M gen lòt moun ki gen extra sipò, yo pa konfime l. Pa fè anyen nan tèt cho, yo pa konfime case nou, sa ki pou fè grate, n ap fè grate, sa pou n refè, yo ap fè l. Paske yo gen twòp aplikasyon nan sistèm nan, yo oblije clean. Ou konprann sa m di w lan? Inosan peye pou koupab, sa ap fèt. Nou pa gen anyen. Nou p ap viv. Moun ann Ayiti gen t ap rele, yo pa konfime. Pa fè anyen nan tèt cho. Plis nou fè bagay nan tèt cho, se nou k ap soufri pou li. Ou se yon mèt account, ou gen yon moun nan account lan, pa mete tèl rezon. Toutotan m pa ka gade rezon an pou m di w rezon an, pou nou fon graten, fon lòt bagay pou nou pran san nou. M gen over 150 moun la k pa konfime. Tekelizi nou, pa fè bri. Ou pa bon nan yon bò, mete w nan yon lòt bò. Pran san nou, pa fè anyen nan tèt cho. Anpil moun la aktyèlman la p ap jwenn confirmation.